Zanmi entèwonot nou yo, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Nou desann chapo nou byen ba devan w pou n kapab antre lakay ou nan moman sa. Jodi a nou gen le plezi pou n kapab pataje ansanm avèk ou yon bèl videyo ki gen rapò ansanm avèk lajan. Anpil moun ta renmen gen lajan, anpil moun ta renmen pou lajan kapab toujou rete nan men yo. Ebyen, gen kèk erè ou dwe evite lè w gen lajan. Gen kèk bagay ou pa dwe fè. E si w fè yo, se wè w ap wè moun gen lajan, ou menm ou p ap janm ka gen lajan. Alò, nou pral wè sa ansanm avèk ou. Byenvini sou chanèl la. Epi tou, si w poko abòne, tou pase fè sa kounya anba videyo a. Epi like videyo a epi pataje l avè lòt zanmi w pou nou kapab plis ankouraje. Lajan se yonn nan eleman ke tout moun bezwen pou yo ka fonksyone nan lemond antye. E konsa tou, anpil moun fè anpil efò pou yo travay, pou yo kapab gen lajan, paske san lajan, yo p ap ka egzekite pwojè yo, yo p ap ka reponn a bezwen yo. E konsa tou gen moun ki fè sa yo pa ta dwe fè pou yo ka gen lajan. E gen moun tou ki fè travay ki pa menm merite pèsonalite yo pou yo ka rive omwen genyen lajan pou yo kapab fonksyone. Men an revanch, yo di lajan se yon bon sèvitè e yon move mèt. Rezon, paske pafwa ou konn fin batay, ou pran dèzane w ap goumen pou w ka genyen kòb, epi nan yon fay minit, kòb sa ou t ap goumen pou li a, ou pèdi l wi nan yon segond. Ebyen jodi a, n ap wè ansanm avèk ou 10 erè pou w pa komèt lè w posede lajan. Sinon, w ap toujou wè lajan ap kouri lwen de ou. Ou pral di pafwa se kòb yo rale, ou pral di ou pa gen chans avèk kòb, ou pral di plizyè lòt pawòl, ou pral di ou devèn, men epoutan ou mal jere kòb ke w ap fè a. Donk jodi a nou pral wè avèk ou 10 erè anpil fwa mwen avè w nou komèt lè nou gen lajan. Nimewo 1 an se lè w depanse kòb ou nan fimen sigarèt, pran dwòg, fimen mariwana, donk tout nenpòt moun ou ta va wè ki ta va pran yon abitid avèk kòb li ki ap fimen bagay sa yo, moun sa a l ap gen pou l fini mò pòv e lajan p ap janm rete nan men l paske li pral adikte l avè sistèm sa a. Chak fwa lajan pral vin nan men l, se sèl randevou sa a l pral genyen pou l al fimen. E otan ke li poko gen lajan, l ap toujou fè prè al prete pou l ka al fimen paske li gentan adikte avè sistèm dwòg sa. Nimewo 2 a se lè w depanse plis pase sa k ap antre nan men w. Egzanp, si w ap travay pou 5000 goud pa kenzèn, ebyen ou pa ka gen pwojè oubyen bidjè pou kenzèn nan pou 7000 goud. Si pa mwa w ap travay pou 10000 goud, mwa a ou pa ka gen bidjè oubyen depans pou 12000 goud, ou pa ka depanse plis pase sa k ap antre nan men w lan. Donk, lè ke nou depanse plis pase sa k ap antre nan men nou an, li ka pèmèt nou retounen an aryè. Twazyèm nan, se lè ou pa envèsti ak sajès. Kisa sa vle di? Se lè w ap envèsti epi w pa menm rann kont kote benefis ou ap retwouve l an retou. Egzanp, gen moun ki konn envèsti nan yon biznis, se jis y ap kopye sou vwazen an, yo wè vwazen an fè yon biznis, epi yo menm tou yo bezwen fè biznis lan tou, epi san yo pa menm rann kont, yo pa menm gen lanmou pou biznis lan y ap fè a, yo pa konnen anyen de li, yo pa konn kijan y ap ka rantre benefis, epi yo jis lage envestisman nan biznis lan, epi pi devan yo pral echwe. Nimewo 4 lan, se lè w ap swiv tandans pou w kapab vin rich vit. E lèse m di w pwosesis lan se kòmanse nan anba mach eskalye a pou w ka rive anlè. Se 1, 2, 3 pou mennen 10. Donk, evite pou nou kapab ap mache selon jan nou wè moun ki deja rive yo ye. Paske gen moun ki rive a li te pase nan menm etap inisyal lan. Donk, evite kopye sou yo, men plito fonksyone nan manyè pa nou epi avèk yon bon objektif, epi osito ke n ap fè sa, epi n ap wè ke n ap avanse ti pa ti pa jiskaske nou rive o somè. Tankou pwovèb ayisyen an li di, ti pwason pa ka swiv gwo kouran. Pafwa nou nan swiv gran nèg ki deja fin rive, nèg ki milyonè, epi nou menm nou echwe avèk ti sa nou gen nan men nou an. Nimewo 5 lan se lè ou gen yon sèl sous de revni k ap antre nan men w. Pafwa w k ap travay yon kote, epi ou gen yon kantite minimòm k ap antre. Men pandansetan, ou gen anpil egzijans, ou gen anpil depans, ou gen anpil nesesite. Ebyen pou w kapab arive simonte tout difikilte sa yo, ou pa oblije gen yon sèl sous de revni. Ou ka rantre nan sang, antre nan sang, antre nan sabotay, oubyen chèche yon lòt mwayen, envesti yon ti moso nan sa k ap antre nan men w lan, nan yon lòt ti bagay apa, pou w kapab antre yon lòt ti monnen. Toujou bat pou w pa repoze sou yon sèl sous de revni. Nimewo 6 lan, se lè w pa gen yon fon ijans. Yo di sa an espanyòl, fondo de emergencia, oubyen emergency fund. Donk, kisa k pase? Pafwa mwen menm ansanm avèk ou, nou, lè nou gen yon ti monnen nan men nou, nou jis manje l pou jodi a pandan nou wè l nan men nou an. Men nou pa janm pretann a sere yon ti pòsyon nan yon kwen pou si an ka yon jou ta gen yon tèt fè mal, ta gen yon lafyèv ki tonbe. Nan gran peyi yo, gen sèvis medikal gratis. Men e pou peyi w ap viv kote ke sèvis medikal pa gratis? Pou yo rele anbilans lan, se pou w peye lajan. Lè w rive lopital, se pou w peye lajan. Pou w al achte medikaman, se lajan. Donk, si w pa t gen sere la, e moun pa prèske prete moun lajan kounye a, san enterè. E pafwa, menm jwenn ou pa jwenn li. Donk, si w te gen yon ti bwat sekrè sere yon kote, ou te gen yon fon kote ke ki te genyen kòm emergency, kote ke a nenpòt lè ta gen yon maladi, ta gen yon pa byen, epi ou t ap tou frape l, epi ou te kab rezoud pwoblèm. Setyèm bagay lan se lè w depann totalman de kat de kredi w. Sonje ke kat de kredi a li menm, li gen yon pousantaj ke bank lan touche sou ou a chak fwa ke menm ou fè yon retrè, e li gen yon pousantaj li touche sou ou egalman pa mwa. Donk, a chak fwa ke ou menm ou gen yon ti monnen epi ou depann totalman de kat de kredi an, konnen ke se dèyè w ap tounen, paske kat de kredi an li menm, li la pou l plis te kapab ede w pou te ka kouvri yon pwojè, si w gen yon pwojè, epi ou te ka fè yon prè avèk bank lan, epi ou te ka kenbe yon gwo montan ki wo sou kat lan, epi pou te ka soutni biznis ou an. Men li pa t ap la, e lè nenpòt kote ou pase, nenpòt ti bagay ou pral achte, rale kat de kredi, rale kat de kredi. E sa, li kapab retounen w dèyè rapido presto. Uityèm bagay la, se lè ou pè pou pran desizyon finansyè. Lè nou di desizyon finansyè lan, pa egzanp, ou gen yon lajan, men ou pa vle, ou pè envesti l nan yon biznis kèlkonk, oubyen nan yon pwojè, donk ou vin pè pou w pa echwe. Donk, lè ou pè, se lè sa ou wè vapè. Donk, perèz la, fòk toujou bat pou retire l, paske tout moun ki pè riske, yo p ap ka rive reyisi vre. Donk, se pou nou toujou atann ke avèk kòb ki nan men w lan, ou kapab fè l ogmante, miltipliye, rive pi lwen pase kote li ye. Nevyèm erè nou fè avèk lajan nou, se lè nou gen kòb la, nou pito sere l ke nou envèsti l. Lè w sere l, pa egzanp, ou pran l ou mete l nan yon bwat sekrè, oubyen ou pran l ou sere l anba matla, ou sere l byen lwen, epi ou pa envèsti l nan yon biznis. Kisa w di w fè? Li p ap janm grandi kote w mete l la non. Donk, kisa k ap enpòtan pou ou? Pou kòb la ka grandi, se envesti l. Envesti l nan yon lòt bagay. E osito ke w envesti l, si w te envèsti 100, kounye a la, aprè 2, 3, 4 mwa oubyen 1 an, w ap jwenn 200, w ap jwenn 300. l ap vin ogmante. E dizyèm erè a, se lè nou gen lajan nou epi nou gen sèlman yon kont bankè. A chak fwa nou fin jwenn ti monnen an, nou pran nou lage l sou kont bank lan. Nou repoze sèlman sou do bank lan, epi ou konn sa k pral pase? A chak ti pwoblèm ou genyen, ou al fè retrè. A chak ti pwoblèm ou gen, ou al fè retrè. E avan menm ou gen yon pwoblèm, ou deja konnen kote ou prale. Ou al nan bank lan. Donk, lè ke ou gen sèlman yon sèl kanè bank ou repoze sou li, sa kapab mennen w, ou kapab echwe avèk kòb ke w genyen. Vwala zanmi entènot nou yo, si ou rive la nan moman sa, sèke ou t ap swiv avèk nou nan videyo a, se la nou mete fen wi pou videyo a. Mèsi paske ou t ap swiv nou. Moun nan ki t ap sèvi w se te Sondy Pierre. M kontan pou m te avèk ou e m swete w pa neglije pataje kontni yo avèk lòt zanmi w yo. Epi ou menm ki poko abòne, fè sa pou nou, w ap ankouraje nou plis. Epi kite yon kòmantè, kite yon grenn like pou nou.